Mesye dam, bonjou. Maten an la, mwen vini avèk yon videyo epis. Epis sa, li gen pwawo, li gen lay, li gen zonyon. Ou konprann? Mwen mete yon epis m ap prepare pou m al fè yon griyou. Li gen seleri ladan l. Kounye a m gentan prepare tout bagay mwen yo, gentan nan blendè, m gentan rache yo, kounye a e blende sèlman. M rete pou m blende l, ok. M depoze l. Pwochènman k ap vini, m ap esplike nou tout ti detay kòman m epise griyo mwen, kòman m prepare tout bagay nèt pou m kapab mete l pwochèn fwa k ap vini. Ok, mesye dam mwen yo. Kounya, e konsa nou pral ranje l. Mwen ranje asyèt mwen, mwen ranje pikliz mwen. Kounya, mesye dam mwen yo pral manje pikliz mwen avèk griyo. Abòne chè. Zanmi m yo, abòne videyo a pou mwen, pataje pou mwen silvouplè.